La parole de Dieu dans le psaume 23 déclare : Ta houlette et ton bâton me rassurent. Cette Bible que je vais te donner This Bible that I will give te rappellera will remind you chaque jour, every day, à chaque ministère, every ministry, que tu as un bâton de puissance, un bâton d'autorité, power, un bâton pour l'interprétation de la parole de right to Dieu. Interpret. Évêque Grégory Toussaint, Bishop Gregory Toussaint, I charge you I charge you to pursue the Word of God. I charge you to practice Mwen kòmande w pou the Word of God. Pou pratike lapawòl. And I charge you Mwen kòmande w to preach the Word of pou God. Preche lapawòl. God bless you. Bondye beni w. We need to have Hallelujah. Hallelujah. We belong to a tradition Nou apateni a yon tradisyon and it's biblical. E li biblik. Anytime A chak fwa the prophet Samuel ke took pwofèt his horn Samuel pran kòn nan and went to town, epi l ale nan vil la, the king wa and everybody in town was afraid e tout moun te pè nan vil la. Because when he took the horn Paske lè l pran kòn nan and the oil e lwil la and go to town e l al nan vil la with the horn of oil, avèk lwil kòn it's nan, an indication sa se yon endikasyon that power ke pwisans is about to change hands. pral chanje nan men, de men. It's an indication Se yon endikasyon that God Bondye is appointing and exalting Bondye ap leve yon moun e ap wete yon moun. somebody. Yon moun. Today we bring the horn Jodi a nou vini avèk kòn nan to this house nan kay sa, with the oil avèk lwil la, as the tradition tankou tradisyon an fè, of the kingdom and the church is. Ke jan wayòm Bondye fonksyone. That as the oil is poured Pandan lwil la ap vide and prayers and prophetic declarations e priyè pwofetik ap monte, is made on your pastor ap fèt sou pastè ou, that he ceases se pou l wè being a pastor, li pa, jodi a li pa yon pastè is ankò. exalted Li monte and jodi a. elevated Li leve to jodi the a office of the bishop nan yon ofis de bishop, and overseer yon overseer over God's church sou legliz and Bondye God's people. E pèp Bondye. Say amen. Di amèn. Everybody lift up your hands. Leve men ou, tout moun. I want the father to lay hands upon him. Mwen vle papa espirityèl li, tout pè yo, pou li mete men sou li. Patricia to stand behind him. Mwen vle pastè Pat pou kanpe dèyè l. We hereby anoint Nou jodi a nou wen you with oil. Avèk lwil, nou wen avèk lwil. As the tradition and the order of the church is, Selon jan lòd legliz li ye. That by the application of this oil, Pa aplikasyon de lwil sa, you are hereby exalted jodi a nou leve ou, and elevated nou leve ou jodi a to the office nan ofis of a bishop, pou bishop, an overseer, bishop. A shepherd of God's flock. From this day, Apati de jodi a, walk in an ever increasing grace, se pou yon gras ever ogmante, increasing wisdom, se pou sajès ogmante, ever increasing power, se pou pwisans ogmante, ever increasing favor, se pou favè ogmante, ever increasing knowledge, se pou konesans ogmante, ever increasing grace, se pou gras ogmante. Fresh fire, Dife tou fresh fre, oil, lwil nèf, fresh power. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Have divine fortification. Have divine fortification. Yes. Be protected. Pwoteje. Have divine immunity. Live long. Se pou viv lontan. Live pure. Se pou viv lontan. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Now, Kounye a, Bishop, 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 Gregory Toussaint, Grégory Toussaint, let it be announced nou anonse, before heaven and earth that you are hereby declared ou la nou deklare, apostolically ou se apostòl. by the laying up of hands Lè nou lonje men sou of your father lè pè, and of all the presbytery standing here, nou kanpe la, that you are hereby nou deklare, declared and nou deklare, exalted, nou egzalte, elevated nou leve ou to the office nan ofis of the bishop de bishop over the Lord's church devan legliz Bondye. universally, in the name of the Father, Au nom du Père, of the Son, au nom du Fils and of the Holy et Ghost. du Saint-Esprit. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Have a prophetic ear Se pou w gen zòrèy pwofetik. and have a prophetic eye. Se pou w gen zye pwofetik. And now may the rivers of living water, Se pou rivyè, the deep wells in you, se pou rivyè sa yo anndan. be activated. Se pou aktive kounye a. We unblock Nou bloke the fountains of the deep tout fontèn yo within you. ki anndan w lan. We activate Nou aktive yo. the treasures of God Tout within you. trezò konesans de Bondye. We activate Nou aktive the mantles manto of the fathers, lè pè, of the patriarchs, lè patriyach, the gifts, sou menm. and the callings of God. We surround you Nan lavi w. with the power of God, Avèk pwisans Bondye. the fire of walls, with wall fire, Nou glorifye yo. fire walls. Se pou dife. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Now, before we announce him, Anvan nou anonse l. Man of God. Today, Jodi a, we lay hands on you. Lonje men sou ou. We release uncommon grace. Nou relache favè hors du commun. Uncommon power. Pwisans hors du commun. May your eyes see different. Se pou zye w wè diferaman. May your ears hear Se different. pou zòrèy ou tande diferaman. May your hands heal the sick. Se pou men ou geri malad. May you do unusual work. Se pou fè bagay ki hors du commun. May your feet be beautiful. Se pye ou vin bèl. To go to nations. Pou ale pou dè nasyon. To enter places. Pou antre nan plas. To take territories. Pou pran teritwa. Heal the sick. Pou geri lè malad. Set the captives free. Pou libere lè kaptif. Be used of God. Se pou itilize pa Dye. Take territories. Se pou pran dè teritwa. Do the unusual. Fè bagay hors du commun. Yokes are destroyed through you. Se pou tout youk brize. Bondages are removed through you. Se pou tout esklavaj brize. A new dimension of ministry. Yon dimansyon tou nèf nan ministè. A new level of grace. Yon level tou nèf nan gras. New anointing. Se pou onksyon tou nèf. New flow. Se pou koule tou nèf. Bishop Gregory Toussaint. Bishop Gregory Toussaint. Nations will open before you. Nasyon ap louvri devan ou. Nations will open before you. Dè nasyon ap louvri devan ou. Nations will open before you. Dè nasyon ap louvri devan ou. You will take territories. W ap pran dè teritwa. The east, the west, the north, the south. Du nord, du sud, lès, lwès. Will open up to the grace upon your life. L ap louvri de gras ki sou lavi ou. You will move in a new dimension. W ap move nan yon dimansyon ki diferan. New level. Level tou nèf. New grace. Gras tou nèf. From tonight. À partir de ce soir. Enter a new level. Se pou antre nan yon nivo tou nèf. Operate in a new dimension. Opere nan yon dimansyon tou nèf. Everywhere you enter, Tout kote ou antre, you will take territories. W ap pran dè teritwa. The territorial spirits there Dè teritwa w ap pran. will bow before the anointing you carry. Y ap ajenou devan onksyon ke w pote a. You were sanctified for a day like this. Ou te sanktifye pou yon tan konsa. From today, you will walk in your grace. Apati de jodi a, w ap antre nan gras la. You will walk in your calling. W ap mache nan apèl ou. And you will exceed your fathers. E w ap depase pè ou yo. You will exceed your fathers. W ap depase lè pè. You will exceed your fathers. W ap depase lè pè. Exponential growth. Kwasans eksponansyèl. Will follow your walk. Ap swiv ou. In the name of the Father. Au nom du Père. And of the Son. Au nom du Fils. And of the Holy Ghost. Et du Saint-Esprit. Let somebody shout amen. Di amen. Ladies and gentlemen, Mesdames et messieurs, we will let his father N ap kite pè espirityèl li present his son prezante pitit espirityèl and announce him to you. E anonse l a ou menm. Au nom du Père. In the name of the Father. Au nom du Père. The name of the Son. Au nom du Fils. And in the name of the Holy Ghost. Et au nom du Saint-Esprit. In the name of the Holy Ghost. Ce jour-ci, Today, je vous présente I present to you Bishop Bishop Grégory Toussaint. Gregory Toussaint. Il est accompagné. Is with. Il est accompagné He is with de la sagesse et de la révélation de Moïse, with the wisdom and revelation of Moses, de la puissance and the power et de la révélation d'Élie, and revelation of Eli, de la sagesse the wisdom et de la puissance de Daniel. and the power of Daniel. Ceux qui auront enseigné What they taught, la justice à la multitude, righteousness to the multitude, brilleront comme les étoiles des cieux shine like stars dès in heaven, maintenant et à jamais. Forever and ever. Hallelujah. Oh, yes. Just two charge. De bagay. Two charge. De chaj n ap chaje. Live long. Se pou w gen lonjevite. Viv lontan. Bishop. Viv lontan. Gregory Toussaint. Grégory Toussaint. Live long. Se pou w viv lontan. Live pure. And viv pi. Blessed Benediksyon. are the pure in heart. Ere ceux qui ont le cœur pur. They shall see God. Ils verront Dieu. So live long. Se pou w viv lontan. Live pure. E se pou w viv pi. Congratulations. Félicitations. Congratulations. Hey! You only know. Come on, give God praise. That you see through eyes of love a hopeless case, an empty place. If not for grace, oh, where would I be? You only know. I'm glad you see through eyes of love a hopeless case. Oh God! An empty place. If not for grace, amazing grace, how sweet. I once was lost, but now I'm found. A hopeless case, an empty place. If not for grace, amazing grace, how sweet. I once was lost. Thank God now I'm found. A hopeless case, an empty place. If not for grace, A hopeless case, an empty place. If not for grace, amazing grace, how sweet the sound. I once was lost, but now I'm found. A hopeless case, an empty. Hallelujah. Amen.